Ludny Sante Fanm Ansent e Anfan ki vin pou yon lòt ti videyo ki se ti konsèy pou manman. Bon, nou wè ti bebe ap dòmi, nou pap fò pale fò pou l pa reveye. Pou l pa pale fò pou l pa reveye, ok. Kisa nou pote pou nou jodi a? Ah, nou pote atik pwomosyonèl pou ou. Waw! Ki atik li ye? Atik pwomosyonèl yo, nou wè, nou pap di nou pap fè piblisite, men sa se lèt ke mwen bay pou ti bebe m nan. Wè li, se Similac. Similac fèb an fè, li trè bon paske mwen menm m pa pwodui bokou de lèt, donk m oblije altène l ant sen e lèt. Bon, nou mete l la. Sa se yon biwon lèt ki t ap bwè. Oh, doudoudoudoudou. Se pa pou li. Bon, pwomosyon nou gen semèn sa se Materna, Materna pou kisa? Pou fanm ansent, tout fanm ansent yo ki anba videyo a la, fè m siy, m ap ba nou yon bwat pou semèn sa la. Ey! Kisa nou gen ankò kòm pwomosyon? Nou genyen kouch, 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 kouch. Wi, kouch pou ou. Fè m siy, ekri m mesaj, m ap voye kouch pou nou a volonte. A volonte, non pa vre, m pa rich, pa a volonte. M ap voye kouch pou kantite de moun k ap, bon, semèn sa m ap seleksyone 5 moun. 5 moun epi semèn pwochèn 5 moun. Jodi a nou 4 me, donk 5 moun pandan de jodi an jiska dimanch, ekri m w ap jwenn yon ti kouch. Osi, kisa mwen genyen ankò? Mwen genyen, sa se sa, sa se kousen pou ou pa mouye soutyen w lè w ap alete. So ou bezwen l pou pwoteje w, pou pa santi lèt sou moun ou. Ou konn kòman pou itilize l? Ou mete l. Ou mete l, epi, kisa pou fè? Fò w mete l, men fò w pa pase jounen avèk li non. W ap retire l, w ap retire l pou 24 è, 2 zè, chak 2 zè pou chanje. Ou menm kantite w ap chanje bebe a, ou menm kantite w ap chanje ti kousen sa. Vwala! Wè li, ou mete l anndan soutyen gòj ou pou kapab evite ke lèt koule sou ou pou pa santi lèt. Hein? Hein? Paske gen moun ki fin akouche, y ap di, ouh, m santi lèt, m santi lèt, epi mari a pa ka akouche paske yo santi lèt. Pa mwen menm. Mwen menm menm, m pa santi lèt. M pa santi lèt, m sot benyen. Ou twò dwòl, Ludny. Sa, kisa sa ye? Sa, m konte bay li. Vwala, li soutni do, li soutni basen ou, epi ou pote timoun nan byen, byen, byen. Vwala, vwala, vwala. Vwala, donk, m ap bay sa, m ap bay sa an kado. Li te koute m 150 dola, depi ou dakò, m ap ba ou l an kado. Sa se pitit mwen ka fè dezòd. Kisa ke m gen dezòd? Nou wè tout pwodui pwomosyonèl yo la. Si nou, sa se dlo pou m bay bebe. Alò, ekri m an kòmantè, ekri m an kòmantè. Pa bliye pataje ti videyo an, like, abòne a paj la, pi aktive klòch notifikasyon. Klòch notifikasyon pou kap chak fwa ke m mete lòt videyo, pou kapab jwenn li. Nou prale avèk ti bebe a ki pral di nou bonjou, bonjou. L ap fè yon gwo dodo. Èske nou wè ti bebe m nan li cute, hein? Bonjou tout moun!